prale ladan l, paske se pwomosyon mizik mwen m ap fè. M pa ka konprann poukisa tout bagay sa yo. Mwen menm, yonn nan bagay mwen pral di nou la, bon m gon dosye m ap rantre ladan l la, ban m bwè ti dlo. Ok. Share live la. Share live la. M pa gen pwoblèm avèk yon moun k ap di m s on malerèz, k ap di m s on pòv. Yes, se sa m ye wi. Bon, se malerèz la m ye vre. Enben, nou pa tande mizik 0 avan 1 an. Se sa l ye vre wi. Bon, mwen menm m pa pè di l. M chwazi yon ekri mizik pou m di s on malerèz mwen ye. M pa ka gen pwoblèm avèk yon moun k ap di m malerèz, mezanmi. Men sèl sa m konnen, tout sa yon moun vle nan vi a, tout sa yon moun vle fè nan vi a, w ka fè l. Depi w kwè nan tèt ou, ou kwè nan travay, pa gen anyen w vle fè nan vi a, pa gen anyen w vle rive, ou p ap rive l depi w pa mouri. Se yon sèl bagay wi. Se souf la sèlman wi nou pa ka achte, nou pa ka achte souf de vi a, sèl li menm sèlman wi nou pa ka achte. Men pa gen anyen non nou pa ka achte. Depi w vle. Gen anpil moun se pa t la yo te ye. Okontrè, gen moun ki kòmanse pi ba pase m toujou. Men jounen jodi a ki wo. Premye bagay la se kwè nan Bondye, kwè nan travay. W ap rive. M konnen pa gen anyen yon moun vle rive nan vi a ou pa ka rive ladan l. Yes, s on malerèz mwen ye. M toujou di l. On ti fanm sòt entelijan. M pa gen pwoblèm. Sa pa deranje m ditou. Lè yon moun di m s on malerèz. E sa k sot sou mwen? Bon, se sa m ye vre. Se li m ye. Bon, ann avanse. Mezanmi, mwen genyen Manmi Kawòl. M te konn toujou di s on manman pou mwen. Li menm tou te konn toujou ap di, oh, Machèl se pitit fi m. Machèl s on pitit ke m renmen anpil, anpil, anpil. Se konsa l te ye. Manmi Kawòl konn pale de Machèl. Machèl konn pale de Manmi Kawòl. Men, m pa ta ka konprann pou m monte Facebook. Eskize m wi, fè yon ti tann mwen. M pa ka konprann pou m genyen telefòn mwen, se pa moun k achte telefòn nan pou mwen. M gen pwòp paj Facebook mwen, se pa yon moun ki te kreye l pou mwen. M panse m ka ekri sa m vle sou li, depi m pa site non pyès moun. Nou menm tou, chak moun ki anba live la la, nou gon paj Facebook, nou gon kont Instagram, nou gen YouTube. Nou ka fè sa nou vle sou li, paske se pa w li ye, li pèsonèl. Ou ka fè sa w vle sou li. Ban m tounen sou dosye Manmi Kawòl la. Mwen monte Facebook mwen, mwen fè yon live, mwen fè yon pòs. Mwen pa site non pyès moun nan pòs mwen. M pa site non pyès moun nan pòs mwen menm, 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 menm. Se lè m wè Nedèz yo mande pou manje m, pou mizik mwen m soti, mwen menm mwen fè yon pòs. Men m pa t site non pyès moun nan pòs mwen. E m vle nenpòt moun ki la, ale pran pòs mwen an vin avè l la pou wè kote m te site non on moun ladan l. M pa t fè sa ditou. M pa gen tanperaman sa yo. M toujou di sa, si mwen menm avèk on moun ap bif, se pa kanpe m ap kanpe dèyè on fo paj, se pa pran m ap moute m ap voye, se chèche m ap chèche kote ou ye, sa n ap fè a nou fè l, nou fini. Men m pa stil moun sa yo k ap al voye ti pwen sou Facebook, fè sesi, fè sela. Non. Mwen fè pòs mwen, mwen pa site non pyès moun ladan l. E se yon bagay ki vrèman, vrèman fè m mal, ki vrèman deranje m. Yè, pandan m chita, Mwen wè Manmi Carole voye yon voice pou mwen. Pou m sensè ansanm avèk nou, lè m wè voice la vin jwenn mwen, m di kèt, depi w wè Manmi Carole ekri m la, m konnen gon bagay kanmenm. M pral tande sa l di m. Paske se yon moun mwen gen anpil respè pou li, m pral tande kisa l di m. Lè m tande voice la, m tande Manmi Carole k ap di m, ou di w ap fimen yon sigarèt nan, w ap limen yon sigarèt nan de pwent avèk Blondedy, ou menase pitit mwen, l ap vin Ayiti, m remèt lavi pitit mwen sou kont ou, ou gen pitit tou. Èske w konnen konbyen pwent sigarèt pa m nan genyen? Yon ekip bagay. Lè m ap tande voice la, m etone. Mwen retande l ankò. M di, oh! Sa k ap pase konsa mezanmi? Sa k ap pase konsa? M di, m pa kwè se Manmi Carole. Timoun, mwen gade, mwen gade, mwen tande mesaj la. M pa ka konprann, m di, oh! Mwen menase pitit Manmi Carole. Mwen di m ap fimen sigarèt nan de pwent ansanm avèk li. Li pa ka mete pye Ayiti mwen menm. Ki pòs pòs sa ye? Ki lè m te fè l? Lè m te fè l la m te sou? Bon dayè m pa ka sou e sa k fè m pa bwè alkòl. M pa bwè alkòl poutèt m pa sou. Lè m fè yon tenten pou m pa di e paske m te sou. Paske tout sa m fè mwen menm mwen asime l. Se sa k fè m pa bwè alkòl wi. M pa bwè, m pa fimen. Poutèt lè m fè yon bagay, m pa di m te ay, m pa di m te sou. M ap reflechi, m di, kèt, kilè m di bagay sa a? M al tande mesaj la ankò. Lè m fin tande l, m te gen pou m benyen, m benyen. M te gen yon bagay mwen t ap tande, m fin tande l. Epi m kouche. Pou respè m gen pou Manmi Carole, mwen rele l nan telefòn. Pandansetan mwen menm, lè m te wè moun yo te konn ap joure m yo, m te konn rele manman Blondedy ni Blondy yo pa t konn pran apèl mwen. M ka toujou di l Manmi Carole, depi w wè m rele Manmi Carole, te mèt se bipe m bipe l Manmi Carole ap tounen m apèl lan bak. Ni lontan tou si m rele Blondy l pèdi apèl mwen, l ap retounen m apèl la bak pou l konnen sa k genyen. Men, pa t gen sa, m te reziye m. Men mezanmi, lè m rele Manmi Carole, m rele l ak tout sajès mwen. Sof ke m di Manmi Carole, ou fè m yon bagay ke m pa renmen ditou. Si ou menm, ou toujou ap di Machèl, si w gen yon bagay ki pase w, rele m. Ou toujou la pou mwen pou ban m konsèy. Rele m pou nou diskite sa pitit mwen. Nou pa gen pwoblèm, m toujou la pou ou pou nou pale. Men mezanmi si on moun sa k touye m nan voice la se paske Manmi Carole di se moun ki voye di l m fon pòs. Sa vle di l pa wè pòs la non, se di yo di l mwen fon pòs. Mezanmi m swete tout moun tande sa m ap di yo wi. Ok Si mwen menm, si ou menm wal di, ou di se moun ki di ou mwen fè pòs, ou pa verifye l e ou pa tande m site non pitit ou ladann. M pa wè rezon pou di m map menase pitit ou. Ou remèt vi pitit ou nan men m. Ou di m gen pitit tou sa vle di ou menase pa m nan. Pou ryen. Okontrè, m panse on manmi Carole ki toujou la pou ban m konsèy, ki toujou la pou pale ansanm avèk mwen, m panse l t ap pi saj si l te rele m, omwen l ta di Machèl, sa k pase konsa? Se konsa l te konn ye lontan. Bon, men m wè on pòs sou Facebook wi, moun yo di se avèk Blondy ou pale, sa k pase? Mwen menm, mwen ta di manmi Carole, men pòs mwen an, men sa l ye, men sa l ye. M pa lonmen non Blondy ladan l. Epi w voye on voice ban mwen konsa. Lè m rele manmi Carole, se lè sa l ap di m, Machèl, m sorry si se pa t konsa bagay la te ye, mwen sorry. M tande manmi Carole. Sa k al touye m nèt nan fim nan mezanmi. Si m fin rele w m pale ansanm avèk ou konsa, epoutan manmi Carole te gentan fon live. Manmi Carole pa m nan wi, li pa rele m pou l mande m sa k genyen, kòman dosye a ye. Li tou monte sou Facebook li fon live epi l sal mwen. Pou ryen. Ki prèv ou genyen ke m site non pitit ou, m menase pitit ou? Ou monte live. Se mwen menm se lè m fin pale avèk manmi Carole. M monte Facebook m wè live la. Mwen menm mwen panse aprè m fin pale avèk manmi Carole, li menm ki te gentan konnen m fè live sa l te gentan sal mwen konsa. M panse l t ap gen menm kran sa tou pou l monte sou Facebook pou l di, bon, m te fè yon live men tout sa m te di de Machelle yo, se pa sa yo ye vre non. M prezante eskiz mwen. Men lè se nan inbox mwen w di m eskiz, ou prezante m eskiz mezanmi. E moun sou Facebook yo, mwen menm mwen parèt lèd devan yo. Jan m di a, m pa konn nan zen. Zen an pa fèt pou mwen. Bagay zen, karyè m pa bati sou bòz, karyè m pa bati sou zen mezanmi. M goumen m fè mizik avèk BIC. Tout moun konnen depi w pale de BIC se yon gwo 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 bout tonton atis ou di nan HMI la. M goumen m fè kanaval mwen avèk Topa Dlèman. Tout moun sa yo y ap di w yon sèl bagay, Machelle se yon moun ki gen respè pou moun. M fè mizik a Mechans-T menm bagay la. M ap goumen lontan men a lepòk sa yo pa t janm gen bòz, m pa t janm nan zen. Kounye a moun yo se di m betiz, pran plezi yo, di m tout sa yo konnen ki p ap fè m byen. Jan m di nou an betiz la, se pa di m pa ka di l non. Yes mwen ka di l. Men m fè rezèv. M gen twòp bon moun k ap swiv mwen. Twòp moun ki p ap atann sa nan men m. E m konnen l p ap bon tou pou repitasyon m. Se sa k fè mwen menm mwen pa di betiz. Humm. M vle nou konprann wi, pou on moun antre nan inbox ou, on moun monte live, li vin remèt vi pitit li, vi pitit li sou kont ou. Sa pa on jwèt afè. E l menase pa w la. Mezanmi please, please, kèlkeswa moun nou ye a sou Facebook, mwen di sa ankò.